1791, yon gwoup esklav, zansèt nou yo, yo te pran inisyativ pou te òganize yon seremoni nan Bwa Kayiman. Seremoni sa a, se li ki te rale enèji pou te ban nou 21, 22, 23 out 1791. Jodi an, menm 14 out sa a, ebyen, nou santi nou fache, nou santi nou fristre e nou vin pale yon pawòl douvan anbasad amerikèn. Lemonn antye tande vwa nou, lemonn antye tande rèl nou, lemonn antye, moun k ap swiv nou la yo, nou pa kapab ankò. Jodi an, ann ale Lasalin pou n al wè tray pèp ayisyen an. Lemonn antye, grangou nan deng nou. Lemonn antye, ensekirite nan deng nou. Peyi an p ap dirije. Jodi an, malgre ke Etazini se zanmi nou, men nou vin anonse lemonn antye n ap fè lòt zanmi tou nan mond la. S on bon bagay pou Ayiti. Answit, jodi an, nou deklare pouvwa yo mete an plas lan, fòk li ale. Si l pa ale, nou fè yon apèl a pèp ayisyen an ki twouve yo nan yon sitiyasyon yo pa kapab ankò. Se sa k fè m vin di tout moun douvan anbasad amerikèn, nou pa ka fè nou sa. Nou te ede yo Savana pou yo te pran endepandans yo. Poutan jodi an, nou fin ede yo pran endepandans yo, men nan kisa yo lage nou? Pèp ayisyen, nou pa vle lagè. Pèp ayisyen, nou rete konsyan Etazini se vwazen nou. Si Etazini se vwazen nou, li pa ka fè nou sa. Se pou sa nou vin di pèp ayisyen an, se pou yo kanpe, pou yo leve kanpe. Paske jodi an, nou pa dakò avèk enjerans. Nou pa dakò avèk moun k ap pyetine tè papa Desalin nan. Se nan opsyon sa a, nou pitit Desalin yo, nou chwazi 14 out sa a pou n vin rele nan tèt otorite amerikèn yo, nan tèt otorite fransèz, kanadyèn yo, pou yo retire Jovenel Moïse sou pouvwa a. Epi tou, pou yo pa jennen nou, pou yo kite nou pran sa n rele otodetèminasyon nou kòm pèp. An verite, pèp ayisyen, nou vin pale avèk lemonn antye pou nou di yo nou fatige. Tout jenn gason yo, moun k ap travay nan biwo leta, moun k ap travay nan prive, tout moun sa yo ap travay, yo p ap travay pou yo jwenn kay, pou yo genyen machin, pou yo genyen lwazi, pou yo jwenn jistis, pou yo jwenn sante, men y ap travay pou yo jwenn sèlman de ti mamit diri pèpè avèk zèl poul sèlman pou yo manje chak jou. Peyi a rive nan dènye nivo. Nou pa kapab ankò. Ebyen nou vin di lemonn antye, olye ke nou mouri ajenou, nou prefere mouri debou. Pèp ayisyen, nou pa nan lagè, men nou deside jounalis yo chwazi kan kote ke pou n chwazi yon lòt altènatif, yon lòt sistèm pou Ayiti. N ap al, sa n rele, solisyone yon pwoblèm anndan peyi a. Ki pwoblèm? Nou pral lave klas politik la. Tout lidè politik ki nan dwòg, tout lidè politik ki nan kidnapin, tout lidè politik ki nan fon Petro Karibe, nou p ap kite yo pale anndan peyi ankò, paske se yon danjere pou peyi an. Yo pè blan, yo kouche devan kabann blan, e nou wè yo pa konsistan. Antouka peyi an, nou kontan, nou soti douvan Papa Desalin sou Channmas, nou pase nan tout geto yo, nou pran wout ayewopò, nou pran otowout Dèlma, nou debouche Taba pou n vin pale pawòl la douvan anbasad amerikèn. Lapolis bare nou, polisye yo, nou gen pwoblèm tou, paske nou anndan peyi an, n ap viv nan fatra, n ap viv nan mizè, nou pa kwè se sa nou merite. Antouka, devan lemonn antye, an verite, an verite, nou pran angajman solanèl devan pèp ayisyen an, ke sa ki anndan peyi an, ke sa ki lòt bò, pou n pran desten peyi nou an men, ke nou mouri, ke nou viv, paske Ayiti pa ka rete konsa, e nou vin sèmante, tonnè ap boule nou, Ayiti ap chanje, nou vin pran desten peyi nou. Pèp ayisyen, match final, chase Jovenel Moïse sou pouvwa a, pou n kapab dote peyi a yon lòt altènativ, yon lòt altènativ pou n sove Ayiti. Senatè Moïse, kisa sa vle di?